Sister, ou gon modèl siksè k pral antre nan lavi w la, spotlight lan pral sou ou. Men lè sa, ou bezwen gade ki mari ou gen nan men w, ki tip de nèg ou gen nan men w pou w konn kisa pou w fè. Paske m konnen nou, ou pral gen tandans pran spotlight lan pandan li sou ou pou w mete l sou li tou. Epi se lè w chire a cheri. Yes, w ap la pandan moman siksè an, men spotlight lan p ap sou ou. Gen de nèg ou gen nan lavi w, li oblije rete dans l'ombre. Gade byen ki tip de gason ou gen nan men w, cheri. Paske w konn sa k pral rive? Si w pran spotlight lan pandan l sou ou an, ou mete l sou li. Pandan spotlight lan sou li, l ap rale l, li retire l sou ou, li mete l sou li sèlman. Epi li menm, li kite w nan fènwa. Ou wè pandan ou menm ou nan fènwa, li retire spotlight la sou ou, l pran l nan men w. Li pral chèche lòt moun ki gen spotlight. Lè sa w p ap mean nothing. L ap bliye si se akoz de ou, limyè a te sou li, kamera a te sou li, siksè a te frape pòt li. Li p ap sonje. Lè sa ou menm, ou p ap anyen, ou p ap nothing. E lè sa ou p ap mean nothing. Paske se sa l ap tann. Moman siksè sa pou l rale spotlight lan sou ou, pou l mete l sou li. Once li fin fè sa, l ap choute dèyè w. L ap bliye. E pa nou tout ki ka la lè moman siksè rive. Yes, n ap la, men w ap ret nan lonb. Se pa twa l'artiste. Sister, ou ka yon atis moun pa konn mari w. Ou ka yon sipèsta moun pa konn kiyès ki nèg ou. Veye, gen de nèg ou gen nan men w cheri. Depi w met spotlight sou li ou pa ladan l. Wè kote w met limyè a sou li a la, ou pa egziste ankò, l pran l nan men w cheri. E kote w wè l fin pran l nan men w lan la, ou pa gen nèg ankò, ou pèdi nèg la cheri. E lè sa, e li k ap mete w deyò. E li k ap mete w, l ap gade, l ap gade w nan figi w pou l di w, e pa ou k sipèsta, e mwen li ye. Yes, veye byen ki tip de gason w gen nan men w. Pa bliye, paske w marye avèk yon moun, oubyen w ap viv avèk yon moun, menm lè lanmou te 1000%, lanmou nou toulède te 1000%, sa pa vle di nou youn pa ka chanje. Nou toulède se lòm, nou toulède ki se de pyès rapòte. Nou toulède sipoze ap veye sou tèt nou. Pandan w nan commitment avèk yon moun, ou sipoze veye sou tèt ou pou byennèt ou. Paske w pa konn kisa moun nan ka tounen demen. M damou, m fou pou ou vre cheri, men m pa ka lage kò m non. Se lòm ou ye. M pa konn kilè sa ka chanje, m pa konn kilè van an ka vire. E lòm ou ye cheri. Gen anpil fi k fè erè sa paske yo marye avèk yon nèg, oubyen yo nan yon sòt de relationship ki yo trust avèk nèg la behave, sa pa vle di li pa ka chanje. Ou sipoze toujou gen yon pa anplis. Veye. Gen erè pou pa fè. Gen nèg ou gen nan men w, li p ap menm care menm. Menm lè w ta eseye met spotlight lan sou li, li pa menm bezwen bagay konsa. Men gen yon lòt se veye l ap veye kilè pou limyè a sou ou. Pou l rale l sou ou, pou l mete l sou li, epi pou l choute dèyè w. E lè sa w pral wè l ap pase avèk moun ki gen limyè menm jan avè l. Men l p ap konnen sous enèji a se ou l te ye. Sister, be careful.